Mwen gen 13 000 goud nan men m la, yon kòb ki egal ansanm avèk 100 dola ameriken, si w ap kontwole to a ansanm avèk 130 goud pou yon dola. Ebyen, ansanm avèk 100 dola ameriken sa, nou pral gade ki kantite tan li ka fè m. Paske sè dènye tan yo la, mwen chwazi fè plis ekonomi, paske m gen yon pwojè m ap travay sou li, mwen bezwen plis kòb. Kidonk, nou p ap vrèman wè m ap manje nan restoran, mwen pral gen yon bidjè ki strik. Ebyen, jodi an la, mwen mete kò m deyò, premye kote m ale, m al fè cheve m, paske tèt mwen te vrèman lèd. Pou cheve a, mwen peye 350 goud. Tousuit aprè m fin fè cheve m, mwen pran ti sè m nan, nou pran direksyon mache Dabòn. Mwen pral achte kèk engredyan pou m ka fè manje. Lè m rive, mwen achte yon ti kòd pwason ki gen 10 ti grenn ladan l pou 500 goud. Apre sa, mwen achte yon moso yanm pou 500 goud. Wè de engredyan sa yo m achte a la, yo ta sipoze ban m twa manje. Apre sa, lè m rive lakay mwen, mwen pran ti sè m nan ankò, n al achte gaz pou n ka mete nan bonbòn nan, paske gaz la te fini. Yo fè m peye twa galon gaz pou 1200 goud. An total, mwen depanse 2600 goud antre fè cheve mwen, al nan mache, epi achte gaz met nan bonbòn nan. Mwen bezwen nou di m nan seksyon kòmantè a, konbyen jou nou panse kòb sa ap dire m. Paske pou sèl jodi an, mwen depanse 2600 goud nan 13 000 goud lan. Mwen sèlman rete 10 400 goud. M ap mande nou pou n akwoche senti nou pou n ka swiv bèl avanti sa. Jan n ap gade nan videyo a la, n ap wè ti sè m nan ap prepare manje a mwen. Mwen p ap pale twòp sou videyo a, m ap lèse nou gade videyo a pito. Sèl sa m ap mande nou, si n se jan de moun ki renmen kontni m ap pwopoze yo, pa ezite abòne, kòmante, di m sa nou panse.